Bonjour, bonsoir, se mwen menm, Guerrier Stacy. Se yon plezi pou mwen pou m ka pataje de ti konsèy avè w sou chanèl YouTube mwen, jan m toujou fè l via vwa medam yo. Men, m ap lage de ti videyo senp jis pou m kapab ede w nan kèk bagay. Youn nan bagay ke m anvi di w se ke sa ou reve a, sa ou bezwen ye demen an, kwè ladan l. Ret kwè ladan l. Ret fokis sou li. Travay pou li. E sesi, chak sa ki vini devan w, fè dè zopòtinite. Non pa dè menas, men dè zopòtinite. Kote ke tout sa ki vini anbwase l. Ke se yon bagay mal, ou ta va estime ki mal, men fòk ou toujou anbwase l. Epi toujou konnen, tout sa k fèt gen yon rezon. E se tout sa k ap fèt jodi an ki pral ba w fòs pou rive moun ou ye demen si Dye vle. Pa lache. Pa di w p ap kapab rive. Pa di non li twò di. Pa di non entèl di sa pa sanble m. Sa ki enpòtan se ret kwè nan tèt ou. Lè w kwè nan tèt ou, se lè sa lòt moun pral kwè nan ou. Paske lè w kwè nan tèt ou, ou pral travay. E lè w ap travay, ou pral wè ou pran plezi nan sa w ap fè a. E w ap sezi wè, demen si Dye ve, moun di o, m pa ta panse non entèl ta fè bagay konsa. M pa ta janm panse entèl ta rive. Men sa ki enpòtan, se ke ou menm, ou te ret kwè nan tèt ou. Ou menm, ou te ret fokis sou sa w vle a. Nan lavi, toujou gen difikilte. Pa gen anyen w ap fè pou pa jwenn difikilte ladan l. Men, èske chak fwa ou rankontre yon difikilte w ap di, m ap kanpe? Èske chak fwa ou rankontre difikilte di w ap kanpe? Èske chak fwa ou fè yon bagay, li vire alanvè, ou di non, se pa konsa w te vle l, ban m vire l? Wi, se pa konsa w te vle l. Li rive yon lòt fason. Men, jan l rive a, ou ka fè l tounen yon bon bagay. Sa depan de jan w konsevwa bagay yo nan lavi. Pafwa, ou konn wè yon bagay rive w epi w ap tiye tèt ou, kòmkwa, poukisa se mwen sa rive, eksetera. Men, li te dwe rive w pou sa k ape rive w demen an ka rive w. M vle w byen konprann sa. Tout sa k ap rive w jodi an, anbwase l. Wi, gen seri de bagay w ap k ap rive w, kote ke dlo p ap sispann koule nan zye w, kote ke w ap dekouraje, w ap di pouki se ou. Men, youn nan bagay pou w met nan tèt ou, demain sera meilleur. M toujou di sa. E mwen menm m ka pran egzanp lan sou mwen. M ka pran egzanp lan sou mwen. Demain sera meilleur. Nenpòt sa k rive. Epi konnen tou, nenpòt sa k rive te gentan ekri. Ou p ap ka chanje sa k te gentan ekri ti cheri. Ou p ap ka chanje l non. E lè l rive se anbwase pou anbwase l wi. Ou p ap ka fè anyen ansanm avè l. But, lè l rive, w ap aprann de li pou demen si Dye ve a ka meyè. Paske si w ap ret tann, ret tann, ret tann, ok, tout bagay vini menm jan, tout bagay p ap janm ka vini menm jan. Si w kapab kwè nan tèt ou, ret fokis sou rèv ou. Epi se konsa w ap wè, wout la ap kontinye fèt, jan m toujou di l. Se yon wout lavi w ye, yon wout. Pa bliye ke pandan wout la fèt, gen de moun k ap rete dèyè. Gen de moun k ap akonpanye w sou wout la. Men tou, gen de moun k ap vin pi devan nan wout la. Alò, poukisa w bezwen kriye pou yon moun ki kite w dèyè? Poukisa w bezwen kriye pou yon moun ki t akote w nan wout la epi w pa wè l ankò? Sa ki si, w ap jwenn moun pi devan. E se pou w prepare w pou w resevwa moun sa yo pi devan. Se pa konsa yo pral rive. M anvi w kwè nan tèt ou cheri. M anvi w ret fokis sou nenpòt sa w ta vle a. Paske, depi se ou menm ki kwè l ap rive. E se nan fason ke moun wè w kwè yo pral ede w. Wi! Se nan fason ke moun wè w kwè yo pral ede w. Se ou menm pou ki gen amou pou sa w fè a. Epi pou jwenn lamen. Men si se moun ki pral ba w lamen avan pou jwenn amou, li p ap janm posib. Merci beaucoup, se te yon plezi pou m te pote ti konsèy pou nou. M swete ke n ap like, kòmante epi pataje. Pa bliye abòne a chanèl la, konsa n ap ka jwenn tout ti videyo m ap ka lage. Bye bye tout moun.